wout la, se file m file wi. Moun ap kouri dèyè m, bouch yo plen san pou yo manje m wi. M pase m menm, m kite moun ap manje moun atè a la wi Ricky. Sa k ap pase konsa menm? M pa konprann anyen non. Talè Bibi, se pa vyann pwason k nan bwouwèt sa la? Se pa pwason an? Wi. Te kwè e sa m di w la? Manman m ki te voye m dèyè l anba boudmè a pou l te ka pran grès la ladan l pou l te ka fri bannann pita wi. Men zen. Talè, ou gentan manje l? Moun lakay ou gentan manje nan pwason an? Non, m poko manje l. Men m te kite Dada ap kwit li lakay la. M pa konnen si l gentan kwit. Alò m pa ka di w si m. Tout moun dead, tout moun dead. Se yon nouvo feyton ki sou chanèl Bibi Komedyen an. Bibi Komedyen an nou konnen se pi gwo komedyen lan ti komik. Tout moun dead. Kot tout moun dead sòti? Tout moun dead se yon pwason k ap fè mèvèy sou rezo a. Yon pwason Ricky t al kenbe, de kenbe Ricky koumanse vann pwason, pwason koumanse ap tiye moun, moun ap bay san, ap manje moun, fè moun tounen zonbi. M panse nou poko konnen anpil de feyton sa. M pral esplike nou anpil ti bagay de Tout Moun Dead. Anvan m rive pi lwen, ban m di nou, si w se nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni. E si w ansyen tou, m ap di w rete la, kenbe la. Toujou gade pou nou wè si ti klòch la aktive pou n ka aktive l pou nou pa rate anyen nan tout ti feyton m ap lage, tout analiz m ap fè pou nou pa pèdi anyen ladan l. Mezanmi, fan mwen yo, nou gen anpil la k ap salye nou. Mibalè, Plato Santral, Gwo Mòn, nou gen moun Latibonit, nou gen moun Akayè, nou gen moun Senmak. Mezanmi, m ap salye nou. Si m pran pou m salye nou, m p ap gen ase de tan pou m ta salye nou. Men m ap di nou bòn fèt pou manman. Yè dimanch se te gran jou pou manman l te ye. Tout manman, m ap salye nou. Ou menm ki pa gen manman, m salye w. Paske nou gen anpil manman nou mouri menm jan avè m. Tout moun dead. Se yon ti feyton ki byen bèl k ap dewoule sou chanèl Bibi Komedyen. Lan ki kote feyton sa soti? Feyton sa soti, se yon pwason Ricky kenbe lan lanmè, yo t al peche. Yo tèlman kenbe pwason, pwason yo gwo nèg, koumanse ap vann pwason, manman Ricky ap manje, papa ap manje, manman Aria ap manje. Ou menm ki gen manman w ki poko manje, pa kite l manje. Paske pwason sa, li danjere anpil. Pou w ka jwenn plis bagay, m ap toujou di w abòne, like, pataje. Toujou aktive ti klòch la pou w pa janm rate anyen ankò. Ban m fè w ti kite w gade avè m kòman tout moun dead ye, ki mirak tout moun dead ap fè. Li gou wi. Mayi a sòs pwason an. Manman m ki fè l wi. Ey, talè, pandan w di l gou a, ou goute pwason an deja? Ou wè l gou? Ki gou l genyen? M poko goute l non. M poko goute l tou non. Te kwè e sa m di w la? Se an parèt ou la pandan m pral pran manje a pou m manje epi w parèt wi. M poko goute l, men m gentan sispèk li gou. Pase manje k gou a. Tankou la, matmwazèl la mande ti jènjan an si l goute pwason an deja. Li di wi pwason an gou. Yo mande w si w goute l, wi l gou. Si l gou, paske w goute l. Li di non, li pa goute l, men depi jan l ap gade a, li wè pwason an gentan gou. Menm lè l pral, pandan l pral goute pwason an, matmwazèl la gentan vini, l rele l, ki fè l pa goute pwason an. Matmwazèl sa, sa l ye pou ti bonnonm lan? Se mennaj li. Men, ti bonnonm lan dèyè kisa l ye? L dèyè prèv. Ou konnen ti jènjan yo depi yo ap pale a tifi a, premye sa pou yo mande e prèv. Men tifi a menm ki sou men l, li fou la pou, ti bwa la fou pou tifi a t antre anndan. Men tifi a menm li pa vle antre anndan. Men si l antre anndan, li pa t ap bon pou li, paske depi w antre anndan, pa gen chèz anndan kay nèg sa yo, e kabann ki genyen. Depi w lan kouche sou kabann, ou konn sa t ka pase. Matmwazèl sa, m panse nou anpil nou konnen l deja, li jwe lan Aria. Ni ti bonnonm lan tou, li jwe, li se Wesly, li jwe lan Aria. E m pa konn non matmwazèl la. M ap di nou, ti feyton sa, yon feyton ki bèl anpil, k ap byen dewoule. M panse ou menm ki ta renmen konn plis de feyton an menm jan avè m, mwen m poko konn anpil de li, ki fè m poko ka tèlman pale sou li. M jis m vin ba nou yon ti apèsi pou nou di m si nou renmen feyton an. Tout moun dead, tout moun dead, se yon feyton ki bèl anpil. E l vrèman bèl. E l fèk kòmanse, li bèl konsa. Pi devan, l ap pi bèl toujou. E nou tout dead, e yon pwason ki mete nou kote nou ye a, ki lage nou nan sa nou ye a. M ap jis kite nou ansanm avè m, ou menm kòmante, pataje, di sa w panse. Li la dèyè w, l ap swiv ou. Sa w ap fè lè sa a? M ap kanpe pou m afwonte l. Egzakteman. Trè byen pitit fi m. Men ni mezanmi sa map gade a la e lan fim senpman m konn wè bagay sa lan fim kote m konn wè zonbi ap manje moun men map gadel devan jem la men Ricky ap ap viv li la tou waw map di nou feyton an bèl anpil tout moun dead bèl anpil tout moun dead m tounen di nou se yon pwason moun yo al achte yo manje li fè tout moun dead nèt tout moun vin tounen zonbi depi zonbi a jwenn avèw e manje lap manjew e pi devan ou gen pou wè Bibi avèk yon bouwèt prason kap vann kal achte pou manmanl kwit paske tout ta manje pwason yon ti pwason yon ti sòs pwason avèk mayi moulen Li bèl anpil, li bon anpil wi, men malerezman pwason sa depi ou manje l ou pa ka gen bon nanm paw la sou ou. Men ki pwason pwason sa ye? Èske sa se yon dyab nan lanmè oubyen m pa konprann. Ou menm ki ta renmen konnen ki pwason pwason sa ye jis abòne, like epi tou pataje. Toujou aktive ti klòch la pou pa janm rate anyen ankò nan tout moun dead e ni Aria. Tezen. Tout moun sa yo, n ap ba w tout la. Pa gen granmoun la? Non pa gen moun la non. E mwen sèlman k la wi. Pa manman an pa la non. Y al lopital. M pa t la, m te pati, epi vini m vini m pa wè yo. Epi lè m mande vwazin nan dèyè a si l pa wè yo mwen, vwazin nan di m y al lopital. Ta sanble kèk ti bagay, kèk. Men kisa w pral fè? Tankou jan m te di w la, rete tann mwen la. Pa deplase, m ap vini. Veye. Woy! Sa w di m la a pas? Sa yo vin fè? Kote yo prale? Antoulèka m pa konnen, men se pa yon abitid non. Brèf, kèlkelanswa entansyon yo, y ap jwenn avè m. Kèt, ta sanble e menm gwoup moun Anèt te fè. Wi Eric, sa w di a se sa menm. Wi, se menm gwoup moun sa yo. Waw Eric, ou gentan jwenn bagay la dey la la wi. Wi e menm gwoup moun sa yo wi. Eske nou panse nèg yo ap rive atake Ricky avèk tout Eric a madanm li avèk tout vwazin nan tout moun sa yo, ou menm ki ta renmen konnen si yap rive atake yo e jis like abòne pataje toujou aktive ti klòch la pou lè n lage yon videyo pou ka toujou jwenn li avan map di nou gen bagay granmoun timoun nou kapab gade videyo sa li gen anpil egzanp ladann e poutèt sa M jis m fè ti pale sou li pou m ka fè nou konprann reyalite lavi a. Reyalite lavi yon bagay ki trè senp li ye. Men sa k reyalite lavi a. Reyalite lavi a, e lan moman bagay yo difisil la, pastè a met bib la atè epi tou l kenbe zam li. E menm bagay sa Mackenson konn ap di a wi. E lan denyè jou a, e pa bib la ki pral sove w. E zam ou, e zam ou avèk priyè ou konnen yo ki pral sove w. E sa yo menm ki pral sove pastè a la. E Bibi pral mete bal waw waw pastè travay sa wap fè a m renmenn anpil map diw anpil bravo anpil love pou ou pastè pas anpil love pou ou banm kite nou tande ansanm avèm kòman bagay la te fini kòman pastè a ki priyè pastè a te oblije fè poul te mete bal sou bandi yo. Notre refuge et notre bouclier, et il nous protège contre toute forme de danger. Waw! Pastè a fon gwo kou la, pastè a fon bèl kou la. Bandi pa janm mouri lòt jan non. Bandi toujou mouri lèd wi. Men, èske se vre Kalash mouri fasil konsa? Èske se vre yon taliban konsa kapab mouri fasil konsa? Ou menm ki ta renmen konnen se tout bon vre Kalash mouri e jis abòne, like, pataje. Toujou aktive ti klòch la pou pa rate ni youn nan videyo nap lage yo. Nan tèt pam mwen menm, m poko janm kwè ke Kalash mouri. E map pwofite salye tout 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 moun ki toujou ap kite bèl ti kòmantè mwen yo. Ni sa tou kap jourem yo. Kap di nou pa lage vi feyton an, nou pale anpil sou li, e pa fòt nou. E jis e pa fòt nou. Map diw pran ti pasyans lè nou poko lage silvouplè. Kyèt! Yo tire Kalash. Mesye Kalash pran bal mesye mete nou an pozisyon. Kalash tonbe mesye.